Salut e bonswa tout moun. Jodi a m vini nan yon nouvo videyo pou nou kote m pral montre nou kijan pou travay yon videyo sou Filmmaker. Ok, se yon aplikasyon ki vrèman pisan anpil e gen anpil bagay anndan l ke ou pat janm konnen. Ok, la nou wè m antre sou aplikasyon an trè rapid. Ok, m pa vle fè videyo a trè long, m antre sou aplikasyon an trè rapid. La nou wè se yon montaj videyo m te kòmanse travay sou li. Ok, la m fin travay montaj videyo a, kounye a m pral chwazi videyo ke m bay mete sou li a. Videyo m bay travay la, m ap bay mete l zanmi m nan. Ok, la m prale nan videyo. Ok, n ap swiv avè m. Ok, m deside pran videyo sa. Ok, m bay travay videyo sa. Ok, nou wè m met videyo a. Ok, kounya sa se yon videyo m t ap travay, m te travay deja, men m jis fè videyo a pou m kapab montre nou kijan pou nou travay videyo sou aplikasyon sa ki vrèman pisan anpil e gen anpil sekrè anndan l ke ou pa t janm konnen. Ok, li gen anpil sekrè. La nou wè m efase l e se pa li m te deside pran. Ok, kounya m pral pran yon lòt videyo, yon lòt videyo m pral pran kounya pou nou kapab wè. E m ap mande ou menm ki fèk dekouvri chanèl la, m ap mande pou abòne, pataje videyo a bay yon lòt zanmi w pou plis moun kapab konn sekrè sa. Yon moun ki gen pwoblèm, kijan pou yo travay videyo, yo kapab travay videyo. Ebyen, la nou wè m pran chwazi videyo sa. Ok, m chwazi videyo sa. La nou wè m ap avanse videyo a. Ok. La w kapab efase videyo a paske se pa li m deside pran. Ok. M pral chache yon lòt videyo pou m kapab montre nou kijan pou nou travay videyo sou aplikasyon sa ki vrèman resan anpil. Tankou la nou kapab mete imaj, nou kapab mete yon sin YouTube. La nou kapab gade ansanm avè m. Si w ap fè yon videyo, nan videyo a menm ou kapab mete sin YouTube, ou kapab mete abòne, pataje. Ok. Se trè fasil. Ok, la nou wè m gentan mete sin YouTube la. Ok, kounya, si toutfwa ou ta vle mete yon foto, ou kapab mete l. Ok, la nou wè m pral nan foto, men se pa yon foto m ap chwazi m mete egzat. Alò m ap fè l pou m kapab montre nou. Ok, m ap fè l pou m kapab montre nou, men se pa yon videyo m ap travay egzat, se yon videyo m pran pou m kapab montre nou kijan pou nou travay videyo sou aplikasyon ki trè pisan anpil. Ok, la nou wè m pran foto sa, men m p ap mete l paske li pa bèl. Ok, m bay retire l. Ok, la nou wè m retire foto a. Nou wè m retire foto a zanmi m nou. Ok, kounya m bay chwazi videyo m bay travay la. Ok, m bay chwazi videyo m bay travay la. Se yon aplikasyon ki vrèman pisan anpil. E plizyè fim n ap gade tou, se nan aplikasyon sa yo kapab travay. Li sèvi sou telefòn, li sèvi sou laptop. Ok, sou nenpòt aparèy ou kapab travay yon videyo. Ok, la m prale nan sin sa. Ok, la ou kapab mete nenpòt sin ou vle. Li gen anpil bagay anndan l. Ok, la nou wè gen sin abòne, gen plizyè bagay. Ok, tout sa nou wè nan ekran la, nou kapab mete yo. Ok, nou kapab mete tout. Ebyen la, nou wè m gentan fin travay li zanmi m nou. Ok, m gentan fin travay videyo a, ebyen kounya la, m desann li. Ok, m gentan fin travay imaj la, kounya m desann li. Ok, la nou wè anons ap pase, ok, m retire anons. Ok, kounya la, sa e montaj videyo a m t ap fè a, ok. Sa se montaj videyo a. Ou menm ki ta vle fè yon montaj videyo, m ap mande pou gad videyo a jiska lafen, pou kapab pèmèt yon lòt zanmi w gad videyo a, zanmi m nou. Se videyo sa m te deside fè pou nou jodi a. Ou menm ki fèk dekouvri chanèl la, ki se Peter chaîne YouTube. Non chanèl la ki se Peter chaîne YouTube. Zanmi m nou, m ap mande pou abòne, pataje videyo a bay yon zanmi w pou plis moun kapab wè videyo a. Kijan w kapab fè yon imaj videyo, se trè fasil. Bon, sou chanèl la n ap jwenn tout bagay nèt. M pa sèlman fè chanèl la, nou pa pale de bagay. Ok, la nou wè se la videyo a mete fen. M ap mande pou abòne, like pou kapab toujou jwenn videyo m bay poste pou nou yo. Tchaw tchaw, n ap wè nan lòt videyo, se zanmi nou Peter.